prepare yon chèvrèt. Li di cheri, ret tann mwen, bebe, mwen pral fè manje pou ou. Nou wè timoun, byen rapid, m pran chèvrèt mwen, men sa m pral fè, netwaye l. Nou wè, li gen yon, ebyen yon, madanm mwen rele sa vè, m pa rele l vè non, li gen yon ti bagay blanch nan, nwè nan do l. Ebyen chèvrèt lan, depi w ap koupe l. Nou konnen gen moun ki pral mande m sa k chèvrèt lan, chèvrèt lan se kribich timoun. Nan la, an andeyò, bagay sa yo nou menm nan lang pa nou, nou te konn rele yo kribich. Ebyen, nou wè sa m etire sou do l la la, si m pa etire l, madanm mwen p ap manje l. Byen rapid, sa, mwen gen de kalite chèvrèt nan men m. Mwen gen kribich lan epi m gen chèvrèt jòn, jòn abriko a, nou konnen l. Ebyen, mwen menm mwen byen pran san m, mwen pral netwaye l. Nou wè gen moun ki pa etire ke a, mwen m etire ke a, m pa nan jwèt. Nou wè sa m pral koupe la, mwen koupe l. Fòk ou koupe l. Fòk ou gade, wè sa a, oke, li pa gen anyen. La w ap wè genyen mwen koupe, ebyen ki gen bagay nwè anndan l, ki gen bagay jòn anndan l, fòk nou etire l. Ebyen, si se pa sa, nou pa byen manje timoun. Nou wè la, madanm mwen ap ret tann, li di, cheri, m santi manje a pral gou. M di bebe, poze w, epi mwen menm mwen pral fè manje. Otan ke yon gason timoun, mwen swete ke nou pataje videyo sa a. Paske se tout moun ki ta renmen wè. Nou wè la, gade, fil sa k anba vant li a, si ke nou menm nou pa dekale l byen, nou pa etire l, konnen nou pa manje byen timoun. Nou wè la, yon fil tou nou wè, li kapab koz maladi, nou menm nou malad, nou pa konn ki maladi ke nou genyen. Madanm mwen rele l vè, m pa rele sa vè. Nou wè la, sa se pil chèvrèt, epi nou gen krab tou, paske m pa renmen do krab la, mwen menm m pa renmen manje do krab. M kriye, ey, krab la tou vivan, li sanble, ey, ban m wè, ban m fè yon ti esèy nan dwèt mwen, m wè. Ay, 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 non. Ok, li pa mòde m, li pa mòde m. Se te bagay. Ok, la m ap grate l, timoun, paske li gon bann salte anba nan pye li. Nou wè sa yo, se yon fil, se plim, tankou plim li yo, mwen etire yo, timoun. Paske sa fòk nou etire yo. Timoun, pataje videyo sa, ou menm ki pase sou videyo sa, pataje l, paske byen manje, fò byen manje. Gon jou k rete ou gen dwa di, ah, ban m manje tèl bagay. Yo wè la, nou wè la, timoun, sa se sitwon. Mwen menm, mwen mete pil sitwon, pase mwen fè pa m nan diferan. M pa konn si nou menm lè n ap prepare l se konsa nou byen pran san nou pou n prepare l. Ebyen mete bon ti sitwon epi netwaye l nan sans sa. Mwen menm, madanm mwen te anvi manje l, mwen te anvi manje l tou. Ebyen madanm mwen di m si w anvi manje l epi mwen menm tou m anvi manje l, mwen ta renmen goute men w. Byen rapid mwen fin netwaye l, sa tande ap episte l, nou konn ayisyen renmen fè bon ti bagay. M annik lage l nan chodyè avèk dlo magi, bagay sa yo, sèl non. Mwen mete epis mwen, pwawo, pil lay bat nan epis mwen, pil ebyen magi m nan epis mwen, sèl, bon ti asid. Timoun, bagay tèt chaje nèt. Nou wè sa, timoun, lè nou pral manje l, mwen menm, depi kounya la, se paske m pa chinwa, paske chinwa renmen manje yo kri, gen lòt nasyon ki renmen manje yo kri, byen rapid, ann ale, kote ki pi fasil la. Ya mwen renmen mete anpil byen pwavon nan manje m. M santi lè m gen anpil pwavon nan manje m nan sòs mwen, m santi m alèz. On moun ki poko menm fin gad videyo a di m kisa m pral kwit ansanm avèk bon ti chèvwèt avèk krab sa a. Haayy! Timoun men koze a. Nou wè la, sa se bouyi m mete l bouyi. Sa vle di bouyi m mete l bouyi la, m poko met anyen ladan l la. E kounya m pral mete engredyan yo ki se pwavon vè, pwavon jòn, pwavon, ebyen jòn abriko, ebyen pwavon wouj pou m fè kolonbo a ansanm avèk li la. Nou wè la, byen rapid. Nou wè la towo a ap bouyi la ansanm avèk pwavon. Poze nou timoun, nou pral byen enjoy nou. Pataje videyo sa, m konnen ke nou renmen nou anpil, men nou menm n ap prepare manje sa, nou konnen nenpòt fanatik ki vle, li kapab vin manje ansanm avèk nou. E bèl bagay timoun, ann ale byen manje. Byen rapid sa se yon ti kawòt ansanm avèk yon ti kalalou. Èske m gentan sou men nou? Gen moun k ap mande m èske se legim m pral fè non. Ebyen men ni papa, men tèt chaje a mayi timoun. Pataje videyo sa. Pou byen di nou timoun mwen pa melanje ebyen kawòt la ansanm avèk mayi a nan chèvwèt la pandan lap bouyi e mwen pa vle fèl konsa. An nou swiv kòman mwen menm map fè manje sa otan ke yon gason pataje videyo pataje videyo a timoun sa se mayi mwen ap mete kounya ya sa se mayi. Mwen mete 2 mayi avèk yon bout paske m kapab manje oubyen 3 oubyen m kapab manje 2 e antouka. La mwen fin mete, ebyen, sa nou wè la ki se kalalou sa yo rele bonbo an, ansanm avèk ti kawòt mwen, ti piman dous mwen, la mwen kite l ap bouyi tout ansanm. Ebyen, sa se seafood timoun nou genyen. Ebyen, nou genyen krab ladan, nou genyen chèvrèt ladan, nou genyen mayi, nou genyen menm ti, nou kapab konprann, menm ti lanbi, ou konprann, menm si m pa wè l li la, m rache l te fil, te fil, paske se te, li te twò piti, m pa t vle nou wè l. La li fin bouyi, sa se koupe dwèt. Kounye a la, men rezilta, timoun. Men, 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 men rezilta. Oh my God! Timoun, sa se koupe dwèt. Si nou manke manje nan sa, nou wè la, men. Ban m ba nou ti zoom pou nou. Pataje videyo sa, sa se manje gason. Nou konnen gen gason k renmen manje bon ti bagay. Mèsi.